Hello, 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 kòman nou ye? Nou anfòm? Kòm nou konnen l deja, se Sanit. Mwen pase la pou m fè yon ti pale ansanm avèk ou, toujou sur le respect. Respekte youn lòt. Gen anpil moun ki konprann ke alèz avèk yon moun, zanmi avèk yon moun tèlman yo santi zanmitay la anpil nan san yo, yo santi yo alèz avèk moun nan, yo vin pa respekte moun nan pou sa. Ebyen m pase di w, alèz avèk yon moun pa vle di pou pa respekte moun nan pou sa. Gen anpil moun tèlman yo santi yo zanmi moun nan, tèlman yo santi yo alèz avèk moun nan, yo di moun nan nenpòt bagay, yo relache nenpòt vye pawòl nan figi moun nan, yo resevwa moun nan nenpòt jan lakay yo, yo pa bay moun nan enpòtans ankò, yo pa bay moun nan valè ankò, paske yo santi yo twò byen avèk moun nan, yo twò alèz avèk moun nan. Ebyen m pase di w, alèz avèk yon moun pa vle di pou pa respekte moun nan, ou dwe respekte moun nan. Youn dwe respekte lòt. Timoun dwe respekte pi gran, pi piti dwe respekte pi gran, pi gran dwe respekte pi piti. Gen anpil pi gran k konprann ke se pi piti a k dwe yo respè, yo pa dwe pi gran, yo pa dwe pi piti a respè. Ebyen m pase di w, pi piti a dwe respekte pi gran, pi gran dwe respekte pi piti a. Si w pa vle pi piti a fè w, ou pa, di w yon bagay ki pa bon, ou menm tou ou pa dwe di pi piti a yon bagay ki pa bon. Youn dwe respekte lòt. Youn dwe respekte lòt. Ou pa dakò, yo di w nenpòt bagay, ou menm tou ou pa di moun nenpòt bagay. Sa w pa vle moun fè w, ou pa fè moun ni. Sa w pa vle moun di w, ou pa di moun ni. Sa se le respect. Ou dwe respekte moun. Ou dwe fè, ou respekte moun se yon gran bagay, se yon gwo bagay li ye. Li fè valè w tou. Ok? Yon lidè. Anpil moun pa vle respekte lidè yo, yo pa vle obeyi avèk lidè yo. Ki pa bon ditou. Bondye rekonèt lidè a wi. M pase di w ke Bondye rekonèt lidè a. Piske lidè a deja la, menm si lidè a te pi piti pase w, ou dwe l respè. Ou dwe l respè. E menm si l te fè w yon bagay ki mal, ki pa fè w byen, ou dwe l respè. Ou dwe respekte l, ou dwe koube anba otorite w. Ou dwe koube anba otorite w, ou dwe, menm si l pa t respekte w, e menm si l te pi piti pase w. Ok? Ebyen se sa m te pase di ou mes amours, respekte pi gran, pi gran respekte pi piti, respekte lidè ou, youn dwe respekte lòt, epi renmen Bondye, renmen tèt ou, epi rete lakay Bondye. Bondye beni w.